Apot Pòl ki t ap reponn yon kesyon avèk pèp Korent lan e ki te poze l kesyon sou maryaj. E nan vèsè premye a, 1 Korentyen 7 vèsè 1 et 2, li di, Pour ce qui concerne les choses dont vous m'avez écrit, pour l'homme de ne point toucher de femme. Toutefois, pour éviter l'impudicité, que chacun ait sa femme et que chaque femme ait son mari. Maten an nou wè chak fwa le pli souvan genyen fòmasyon familyal yo, yo plis pale de maryaj men yo pa pale de jèn yo. Malgre maten an nou wè frè nou te fè yon bon rale pou jèn yo, enben nou menm n ap vin pale w maten an, que dit la Bible du sexe avant le mariage? Paske gen anpil bagay ki rive nan vi an, gen anpil bagay ki rive nou e jèn ki pase yo, se paske yo pa t fè e sa yo rele fòmasyon pou nou. Yo pa t fè nou, lè w timoun yo prive w de kò w, yo fè w pè kò w, kò a se pou ou l ye, yo fè w pè l, yo pa janm pale w de kò w, ou menm menm ou vin pè l. Epi jou w vin dekouvri a bon, bagay yo gaye, bagay yo gaye. Yo pa t fè fòmasyon seksyèl. Si ou ta pale de bagay sa, lontan ou on granmoun se pou kouri. Si w ta ap gade on fim, yo pral bay kote de moun ap anbrase, fò yo gentan avanse l. Yo pran bouton, pa t gen rimòt non lontan, bouton yo gentan avanse l. Oubyen yo di w, ey timoun, fèmen je nou, fèmen je w pou w pa wè. E bagay la nan kè w, li nan kò w, ou ta dwe konnen, ou ta dwe. Daprè rechèch nou fè, okenn tèm an ebre ni an grèk qu'on peut lire dans la Bible ne fait référence précisément au sexe avant le mariage. La Bible condamne l'adultère, l'immoralité sexuelle, mais le sexe avant le mariage entre-t-il dans cette définition? Daprè 1 Korentyen 7 vèsè 2, Menm lè Labib pa pale de sèks dirèk avan lemariaj, men l pale, apot Pòl t ap pale pèp Korent lan de lenpidisite. Lenpidisite. E nan Toutfwa, pou evite tout imoralite seksyèl, ke chak òm di sa fam, daprè 1 Korentyen 7 vèsè 2, et que chaque femme ait son mari. E nan vèsè sa a, nou wè Pòl t ap prezante maryaj kòm yon remèd de limoralite seksyèl. Kiyès ki remèd limoralite seksyèl maten an? Li rele maryaj. Li rele maryaj. Nan 1 Korentyen 6, vèsè 19, Labib di nou, Ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit qui est en vous, que vous avez reçu de Dieu, et que vous ne appartenez point à vous-même? Pou nou rezime 1 Korentyen 7 vèsè 2 a, Puisque les hommes ne savent pas se contrôler, qu'il y a tant d'immoralité sexuelle dans le mariage, avant le mariage, ils doivent se marier pour satisfaire d'une passion, d'une manière conforme à la morale. Piske ou pa ka kontwole kò w, gen anpil moun ki di yo p ap marye, anpil jèn. Lè w se jèn, e nou p ap pale pou moun ki te deyò yo, jèn fi, jèn gason te leve deyò yo, si yo te gentan jwenn sa w te jwenn, kounye a yo te tande sa w t ap tande maten an, gen kèk kote yo pa t ap rive, gen kèk bagay yo pa t ap fè. E Labib di li pa konte de tan inyorans. E ti 2 Korentyen 5, 17 di, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, mais voici toutes choses sont devenues nouvelles. Sa vle di ke moun ki te deyò a, ki te fè tout sa l te gen pou l te fè deyò a, li pa t konn ni si l te byen, ni si l te mal, paske deyò a l te ye. Li te gen yon fènwa, li te avegle. Men ou menm jèn fi, jèn gason ki anndan legliz, k ap tande la parole de Dieu, veye w pou w pa komèt peche e fònikasyon avan le mariage. Kèkfwa moun nan di w m poko ap marye, m poko prè pou m marye, m poko prè pou ba li pa konn sa k rele maryaj la. Maryaj la pou li se lè l antre legliz la, pastè a priye, aprè sa l al lakay li, Men maryaj. Men maryaj la, Jezi Kris an sòt. Nou wè maryaj kòmanse depi nan jaden Eden, depi an Jenèz. Li t ap pale de maryaj. Kisa maryaj la ye? Ki definisyon maryaj? Le mariage est défini usuellement comme étant l'union légitime d'un homme et d'une femme dans les conditions prévues par la loi. E kisa Labib menm di de maryaj? Le mariage est ainsi l'acte fondateur de la famille, cette particularité se trouve dans Genèse 2, verset 24. Kisa l di? C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et les deux deviendront une seule chair. Sa vle di tout tan ou poko kite kay manman w, ou poko kite kay papa w, ou poko ka fè, ou pa ka fè yon sèl chè avèk yon moun. E moun yo le pli souvan tou, yo pa konn sa k rele fiyansaj. Gen moun yo depi yo fiyanse, yo tou marye. Labib ba nou egzanp e Mari ansanm avèk Jozèf ki te fiyanse. Lè Jezi te bezwen pou l vin fèt, li te pase pa e se te zanj lan te vin anonse Mari pral ansent, li pral fè yon pitit, l ap rele Emanyèl, sa vle di Jezi avèk nou. Lè Jozèf li menm ta vle fè dega, zanj lan t al anonse l tou, paske Mari pa ka vin di Jozèf li ansent. Kòman w fè ansent? Paske Jozèf te nan fiyansaj ak Mari, li menm a Mari, yo youn pa t touche lòt. Yo youn pa t antre nan fònikasyon ansanm ak lòt. Kòman Jozèf, Mari fè ansent? Men, Mari te ansent pa loperasyon di Sentespri, e Jezi Kris li menm, li te gentan aranje tout bagay. Nan 1 Korentyen 5 vèsè, 1 Korentyen 7 vèsè 2, li enkli klèman, Sèks avant le mariage dans sa définition est l'immoralité sexuelle. Tous les versets bibliques qui condamnent l'immoralité sexuelle condamnent aussi le sexe avant le mariage comme péché. Tout vèsè ki kondane imoralite, li kondane tou ou pa dwe ale fònike avan le maryaj. Depi w fònike avan le maryaj, li rele peche. Gen kèk fwa moun yo di w, yo di sèl fònikasyon ki peche. Se pa sèl fònikasyon ki peche. Lè w fònike avan le maryaj, ou peche kontre kò w. Ou fè yon peche kont kò w. Kisa Labib di? Kò w se tanp Sentespri. Se sa Labib di. Kò nou se tanp Sentespri. Se la Sentespri abite. Sa vle di ou pa ka fè sa w vle ak kò w nan lè w vle, nan moman w vle. Ou pa dwe fè sa w vle ak kò w. Sa vle di timoun nan depi l kòmanse wè ti tete ap pouse nan lestomak li, depi l kòmanse wè chanjman kòmanse fèt lòt de kote nou pa bezwen site yo, ou konnen yo, li gentan santi l bezwen novyo, li bezwen novya. Sa se pou timoun novyo, novya pou lè espanyòl, moun ki pale espanyòl yo, e sa ki pa pale yo bezwen mennaj. Yo bezwen mennaj. Ou konn tande granmoun di mennaj se bagay ou fè lakay. An nou di fiyanse, an bon kretyen. Sa vle di ke kit jan w fè l la, depi ou fè l kont Labib, ou tonbe nan imoralite seksyèl avan le maryaj, ou komèt on peche. Sèks avan maryaj fè pati de la définition biblique de l'immoralité sexuelle. Lè ou li nan Ak 15 vèsè 20, Women premye vèsè 29, 1 Korentyen 5 vèsè premye, n ap kenbe pito 1 Korentyen 6 vèsè 13 a 18 pou tande sa Bib la ap di w. Les aliments sont pour le ventre, et le ventre pour les aliments. Et Dieu détruira l'un comme les autres. Mais le corps n'est pas pour l'impudicité, il est pour le Seigneur, et le Seigneur pour le corps. Et Dieu qui a ressuscité le Seigneur nous ressuscitera aussi par sa puissance. Ne vous savez-vous pas que vos corps sont des membres de Christ? Rendrai-je donc les membres de Christ pour en faire les membres d'une prostituée? Loin de là. Ne savez-vous pas que celui qui s'attache à la prostituée est un seul corps avec elle? Car est-il dit, les deux deviendront une seule chair, mais celui qui s'attache au Seigneur est avec lui un seul esprit. Fuyez l'impudicité. Quelque autre péché qu'un homme commette, ce péché est hors du corps. Tout lòt peche mwen menm avèk ou nou ka fè, peche sa yo, se pa nan kò nou nou fè. Nou kapab pale yon moun mal, men a bouch ou, men kò, se kò sa, anvlòp sa, se li n ap pale. E kèk fwa moun yo di w se pa sèlman sa k peche. Labib di tout lòt peche w fè yo, ou fè yo e lwen kò la. Ce péché est hors du corps. Sa vle di, ou fè peche sa yo andeyò kò. Se pa kò ki fè l. Mais l'impudicité pèche contre son propre corps. Ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit qui est en vous, que vous avez reçu de Dieu et que vous ne vous appartenez point à vous-mêmes? Chak jèn fi, chak jèn gason ki la, se pou w aprann vèsè sa a, vèsè 1 Korentyen 6, vèsè 19 la, pou w konnen kò w pa apatyen avè w, kò w apatyen a Kris. Si kò w apatyen a Kris, ou p ap fè sa kò w di w fè, ou p ap fè sa lachè w di w fè, men w ap fè sa Sentespri di w fè. Lè n ap gade nou menm depi nou timoun, nou jèn, nou leve, nou wè le pli souvan ka sa yo toujou bay pwoblèm. Ka fònikasyon avan le maryaj. Kèk fwa, e makomè nou t ap pale, maryaj sa yo pa janm reyisi vrèman. Pa janm reyisi. 99 pousan maryaj sa yo pa reyisi. Lòske yo fòse moun nan pou l marye avan w, paske se ansent l ansent ou. Lè moun nan ansent ou, kèk fwa, gen moun nan, gen fi a konn wè moun nan, li gon plezi, li gon dezi pou li. Men e pa renmen l renmen l vre, se gon lanmou vre ki debòde nan kò l, nan kè l pou li, l gon dezi, fòk li pase dezi l. Epi pandan le pli souvan, fònikasyon sa yo avan le maryaj sa yo pa janm fèt pou sòti pou moun nan pati. Li difisil. W ap wè lè moun nan fin marye, l ka difisil, l ap chèche yon timoun, li pa ka jwenn li, l ap rele nan pye Bondye, l ap bagay. Epi sa li menm kan li ka ale ki hors de la parole de Dieu a, lè li rive, li difisil pou moun ki al fònike avan le maryaj pa ansent. Li difisil tou pou se pa yon pitit fi yo fè. Li difisil pou se pa yon pitit fi. Li difisil pou maryaj sa yo reyisi. Mwen menm k ap di w la, m te nan yon gwoup jenès, m kriye amèman pou bagay, kriye tankou mò tèlman nou gen de jèn, jèn yo te tèlman montre yo sou Bondye epi pou wè kòman sa pral pase. Pa gade sou moun, paske gen anpil moun nan asanble a la, pou antanke jèn fi, si yo ta pran pou yo ta rakonte w kisa ki rive yo, ki fè kèk bagay rive yo, ki fè yo la, ou menm ou t ap ranmase pye w. Se vre dezi a ap anpòte w, se vre lachè w ap anpòte w, men m mande Bondye pou l ede w pou kontwole lachè w. Poukisa? Labib di la chair est faible, mais l'esprit est bien disposé. Si lespri Bondye ki anndan w lan byen dispoze, menm lè chè w fèb, l ap ede w pou kontwole chè w. Paske gen anpil bagay k ap rive, gen anpil jan nou wè aktivite peyi nou ye jan l ye, tout bagay sa yo se koz. Ou wè moun nan li gen 2 timoun kote papa yo pou 2 papa diferan. M te leve avèk yon vwazinaj bò lakay mwen, li te moun Obas. Li fè yon premye pitit pou yon papa. Bèl grimèl, w ap di yon amerikèn ti fi a. E yo lè w gade manman avè l w ap di yo pa sanble. Lè l fin fè ti pitit sa, papa a pa okipe l. Li di l pa bezwen l. Se yon, kòm di moun yo, yon bagay li t ap pase. Li t ap bezwen satisfè dezi l. Li fin satisfè l, li pa bezwen, li lage l. Nan al chèche pou l okipe premyè sa l pran, li pran yon dezyèm. Li pran yon dezyèm. Lè l pran dezyèm nan, bon, sa li menm, li di papa a pa konnen l menm. Pi gran sa k fè papa a te konnen l, se paske lè papa a rive Ozetazini, tout fi li frekante, li pa janm fè yon pitit. Kounye a l oblije al chèche pitit sa a. Sa vle di ke fònikasyon avan le maryaj mezanmi se yon peche li ye. Kèk fwa lè moun yo fin marye, gen moun Piske li ale, Bondye fè l gras, li fin fè sa l ap fè a, li pa ansent, li fè tout moun kwè l, li se yon jèn fi. Se yon jèn fi. Li se yon jèn fi. Bondye la e legliz la pa wè w, pastè pa wè w, pèsòn moun pa wè w, men Bondye wè w. Ke w vle ke w pa vle l yon jou l ap Sentespri ap avili w, l ap devwale w. Paske pa gen anyen, okenn choz ki kache pou Bondye. Si w santi w pa ka rete, si w santi w pa ka rete, marye. Lè w di moun nan pou l marye, li di w li pa genyen anyen pou l marye. Pou li menm maryaj la se kabann nan, se mèb yo, se frijidè a, se pil bèl mèb ki nan kay yo, se yo k maryaj. Sa pa rele maryaj. Maryaj, lè w vin di ke gen kèk moun k ap antre, ou vin marye, ou vin beni relasyon paske w te gentan marye deja. Paske depi w gentan konsome maryaj la, maryaj la fèt. Maryaj la gentan konsome, li fèt. Paske si konsomasyon maryaj la, se relasyon an. Se lè sa ou menm a moun nan nou fon sèl. Ou pa konn on moun, ou annik wè on moun, moun nan di w li renmen w, ou di li renmen tou. Ou legliz, w ap tande la parole de Dieu, epi w al rive avèk moun sa kote w pa t dwe rive. Moun nan pa renmen w vre. Le pli souvan mesye yo, m te toujou tande, mwen m te konn chita pale ak granmoun. Mesye yo gen tout trik. Yo gen tout trik pou yo kapab pran medam yo. Menm medam yo, medam yo gen trik tou. Paske mesye yo konn pa vle tou, medam yo bay, e fè trik yo tou pou yo kapab rive aprè sa yo vle ankòje moun nan pou moun nan fè sa l pa dwe fè. Si w pa prepare, ou konnen w pa ka marye, poukisa w rive kote? Paske labib bay kondisyon kòman yon moun dwe rive kote sa. Paske son Bondye li menm son kote kache, si w pa montre yon moun li, li pa ka wè l. Si w pa livre l ba yon moun, li pa ka wè l. Gen moun nan sal la tou, gen moun tou e pa nan sal la, ki konn de ka ki rive yo se ka de vyòl. Yo konn vyole yo. Kèk fwa yo konn vyole pa yon fanmi, pa yon tonton, pa yon paran. Men gen kèk fwa, se yo k asepte. Paske si moun nan pa mete yon minòt nan bra w, si l pa bat ou oubyen l pa mare w, ou gen bouch ou si w di non, m pa kwè l ap di wi, ni l ap bat ou. Gen moun ki gen chans, Bondye fè yo gras, yo e marye. Lòske maryaj sa yo fin fèt, toujou gon, mwen menm m te toujou, m te gon moun ki te konn fè fòmasyon mwen toujou di sa, gason pa janm bliye. Gason renmen, gen gason k renmen repete. Lòske ou te pase yon moman ansanm avèk moun nan, epi kote ke vin gen yon bagay nan fwaye a k ap diskite, kounye a ou menm ou vin pa ka pran lapawòl. Lè w pran lapawòl, e ou te vle, si w pa t vle, ou pa t ap rive kote w te ye a. M te fòse w, m te bat ou, m te mare w, e kwa ou te vle w. Gen menm ki konn di w te bezwen marye, ou te tande maryaj, ou konn maryaj te dous, ou te vini, men mwen menm m pa t rele w. Mwen menm konsèy nou pou jèn fi, jèn gason k ap tande nou. Menm jan frè Wendell te di maten an, chèche prepare w avan. Se di wi, pou w fin te nan yon relasyon, relasyon kò a kò, moun nan konn kò w, ou konn kò l, aprè sa pou w pa ka gade moun sa nan je, ou fon kò, moun nan fon kò. Nou pa pale a moun ki deyò non, n ap pale a moun k anndan legliz, jèn fi, jèn gason k anndan legliz k ap tande pawòl. Moun nan toutan l renmen w, l ap kontinye renmen w. Gen moun ki vini nan lavi l, li vin mande w renmen l pa vini pou l rete. S on ti tan li vin pase. Li konnen s on piyay, li vin pran piyay. Epi ou menm ki konnen w pa piyay, li ka te pase E nan lajenès lakay mwen, yo te konn di chak jèn gason jwenn yon jèn fi, li jwenn yon opòtinite sou li, li di w s on peyi l dekouvri. M dekouvri Ayiti, m dekouvri Meksik, pandansetan l Ayiti, li dekouvri tout tout kote yo nèt, tout peyi dan lemonn antye nèt. Se chak jèn fi li jwenn yon opòtinite sou li ki fè l di w li bon. Se bagay ki bèl, jèn fi, jèn gason nou yo. Lè w kenbe fidelite w kay Bondye. Gen kèk fwaye ki gen pwoblèm. Pa bay dyab responsab. Maryaj pa padone peche. Maryaj pa fè lè w vin marye la pou Bondye gentan bliye tout bagay. Piske se peche l ye, kisa Labib di de peche? Si m peche, m dwe mande padon. Menm lè peche m te wouj tankou kramwazi, li kapab vin fè l pli blan ke lanèj. Sa vle di ke pa fin fè sa w ap fè a, piske w marye, tout bagay fini. M ap pale pou moun k anndan legliz k ap tande la parole de Dieu. Gen konsekans ki chè ou kapab peye nan sans sa. Labib pale de abstinans avan le maryaj. Abstinans lan se rete je mwen p ap gade w, w ap gade m. Paske nou pa t gon kote nou te di wi. Nou pa t gon kote nou te fè on sèman. Ou dwe fè on sèman. Jezi Kris li menm, li te fin fè kreye Adan avèk Èv, li te mete yo nan jaden an, kisa Labib di? Li beni yo. Lè l fin beni yo, kisa l di? Kwase, miltipliye, ranplise latè. Kisa l fè? L beni yo avan. Men lè ou menm w al kwase avan, ou ranplise avan, ou miltipliye avan, kisa l bay? Pa genyen pyebwa w plante pou l pa bay fwi. Tout pyebwa w plante, se pou l bay fwi. Lè w fini, se sa k fè gen anpil fanmi monoparantal. Nan monoparantal sa ki vin mete peyi nou nan sa l ye a. Timoun nan, li leve l pa jwenn papa. Gen fwaye se papa lè l pale timoun nan tande. Manman te mèt ap pale depi maten, se pa pou li sa, se kou papa a vini, se lè sa l tande. Timoun nan fèt, li mande w kote pa l, li wè tout timoun gen papa gen manman, ou di l li pa gen papa. Kòman l pa gen papa? Timoun konn fèt san papa? Timoun konn fèt san papa, papa l pa pran l oubyen papa l pa okipe l, men papa l la. Papa l, li gen papa. Ou wè moun nan lage a 2, 3, 4, 5. Si Bondye pa beni moun sa, pou l ta jwenn opòtinite pou l okipe timoun sa yo, tout timoun yo lage. Youn pa gen kontwòl lòt. Maryaj sa ankò, m ap pran pale maten an, fòse legliz, gen moun nan, Jèn fi an bezwen mari. Li rive a yon laj, lè l rive pou l marye, li pa konn sa pou l fè. Kounye a menm ou sot kote w soti, ou vini. Li an dyozo, li an dyozo. Kounye a l ansent, ki sa l di w? Maryaj. Men ou menm ki pa t prepare pou maryaj. Maryaj pa fèt konsa. Maryaj la se pa vin legliz la. Maryaj la se pa ketez yo k ap danse a. Maryaj la se pa fè moun ou abiye byen blan, byen bèl. Maryaj la se pa make pa. Fèt la aprè fèt la fini gen yon pil bagay dèyè fò w ka sipòte l. Ou konn fin marye jodi, demen si Dye vle madanm malad, mari malad. Ou fin marye jodi, gen moun ki fin marye menm kote yo marye a madanm ansent. Kounya la menm menm si w pa t ap fè anyen, kisa w pral fè? Fòk ou gentan prepare w, kon di frè Wendel avan le maryaj. Fò w prepare w. Fiyansay la se pa tan lè mesye a vini, se yon sèl, gen jèn fi a jèn gason depi yo rankontre se yon sèl pawòl yo pale. Depi yo rankontre. Fiyansay, lè w rankontre fiyansay se pa sèl de lanmou w pale. Paske lanmou an aprè nou fin fè yon sèl, genyen fwi k pral bay. Kòman nou pral pran swen fwaye nou? Ki lè E pastè tap pale de dyalòg. Bon si depi nan renmen pat gen dyalòg. Se nan fwaye pat gen dyalòg? Ou pat depi nan renmen ou pat konn dyaloge avèk konpè a. Se epi nou rive son sèl dyalòg ki genyen. Entèl, tèl jan fè tèl bagay. Tèl jan. M ta fè w konsèy yon jèn fi, si w renmen yon jèn gason. Ou wè jèn gason sa, li pap enterese w al legliz. Li toujou gon randevou pou ou, li toujou gon randevou plase. Li toujou ap di w, a moun legliz sa yo chak de pa maten ou te legliz, si pa ta aprè midi sa ou pat legliz la. Fye w de li menm. Li gon bagay dèyè tèt li pou ou. Li gon kou pou ou kanmenm. E lè l fin fè w kou a, epi yo gen may. Yo gen may, yo gen may. Y ap fè w may. Entèl ou konnen m renmen w. Ou konnen m pap kite w entèl, se sèl ou m genyen. Aprè ou menm m pa gen lòt ankò. Depi nou fin fè bagay la, men sa nan mande Bondye padon. Bondye di l jis pou l padone. E sèl la yo konnen Jezi konn padone moun, aprè sa l al lòt kote. E ou menm ou asepte, lè w fin asepte, depi w pran nan yon sèl grenn soulye. Si w te konnen. Si chans pou ou Bondye fè w gras, ou rekonèt ou peche. Ou mande l padon pou peche, l ap leve w an diyite. Men m pa janm di w al goute, aprè sa pou konnen Bondye pral leve w an diyite. Chak moun gen afè pa yo pa Bondye, se selon jan w te fè l la. Le pli souvan mwen menm, pou mwen menm wi, pou sa m viv, 99 pousan fwaye sa yo konn pa nòmal. Daprè sa m te viv nan legliz mwen. Mwen te gen, menm jan Rebeka, mwen te gen. monitris mwen. Li te renmen a yon jèn gason, yo fè 8 an renmen. Lè yo fin renmen, yo genlè yo de a pa t vle tonbe nan fònikasyon. Yo t ap kenbe. Men misye li menm, pito yo te marye 8 an e paran te ka marye yo. Yo la, y ap tann, y ap tann. Li vini, misye ale vini l ansent on fi. Fi a, lè l fin ansent fi a, kounye a fi a di konsa ke li menm li pa konn afè renmen nan, li menm li pa di moun vin ansent, li pa konn afè renmen nan, se pou l plase avè l, se pou l okipe pitit. Kounye a lòt tifi a pa ka kouche. Fi a ap chèche tifi a tout kote pou l ap fè l esplikasyon. Jèn fi an vini, monitris lan vin santi tèt li bagay, li bay vag. Li menm, mesye eleman li menm li pran lòt fi l marye. Lòt jèn fi an li menm, l al pran jèn gason l marye. Nan sa l pa t vle tonbe a, se ladan l li tonbe. Eleman an renmen ansanm avèk li, li ansent li. Lè manmzèl ansent, li pa ka di legliz ansent pou l fè tout tan sa a, l pral marye a 30 an, pou legliz fè l pral ansent. Li pran, m pa konn sa l te mare vant li, vant peze. Epi l marye nòmal legliz, koral chante pou li, tout bagay. Epi se aprè leve maryaj y ap aprann ke manmzèl te ansent. Li menm, mesye a, li mouri. Lan li t ap pase nan ri Makajou, e yon moun ba l yon souflèt, li mouri. Lòt la li menm, lòt mesye l pran an, se mizè mesye sa ap fè l pase. Mesye a konn al depoze l legliz, lè l konn mesye a prèt legliz, mesye a annik depoze l, mesye a vle l al chèche lòt fi l, l al nan plaj. Lè legliz lage, li pase l vin chèche l. Mezanmi, fònikasyon avan le maryaj, antan ke kretyen, pou lè kretyen, li gen anpil konsekans ladan l. Jèn fi, li gen anpil konsekans. Jèn gason, li gen anpil konsekans. Nou gen anpil bagay nou ta di, men lè a rive. Lòske ou pa dakò pou fè rete san ou pa al nan fònike avan le maryaj. Kisa l fè? Li ou gen kèk fwa jèn fi an konn pran maladi seksyèlman transmisib. Paske moun sa w al kouche avè l la ou pa konnen l, ou pa konn gen konbyen moun deja l al fè sa. Sa se li koz. Li koz ankò e manman selibatè. Moun nan fè pitit, ou tande yo di w, isi yo di, Malgre sòl te la. Sa vle di son sòl te la, li pa gen mari, men l gen pitit. Li koz tou e de gwosès endezirab. Kèk fwa timoun nan ansent, li pa ka kenbe l, epi l al jwenn yon lòt moun, moun nan menm kisa l fè pou li, li rann li, li di l pitit ou pa ka kenbe, ou pa t pare pou gwosès, epi kounya la men menm w al nan gwosès, Pa kenbe l, fon jan. Men sa m ap fè pou w, m ap mennen w yon kote oubyen l ap pran yon bon bagay pou lage. Kounye a demen si Dye vle lè w ta vin marye, w ap chèche yon timoun tankou sa w pa konnen, ou pa ka jwenn. Pa gen anyen k di w si se pa t yon sèl pitit Bondye t ap ba ou. Pa gen anyen k di w si w te gen de, w te gen twa kay Bondye. Piske sa l t ap ba ou a l ale, w ap tou rete konsa. Ou p ap gen ankò. Li fè timoun yo grandi tou san prezans ni papa ni manman. Kèk fwa bagay la rèd, manman an kouri, li di men pitit ou, m pa t gen pitit, ou pa t jwenn m a pitit, demele w a pitit la, men papa pa ka fè anyen fò l okipe l oubyen manman fò l okipe l. Li bay anpil dega. Li fè delenkans tou nan peyi a. Lè timoun nan pa gen yon moun li respekte, li fè sa l vle, li sòti lè l vle, li antre lè l vle. Sitou si yon ti gason. Li pa gen yon gason ki pou rele dèyè l. Li fè sa l vle, l antre lè l vle, li sòti lè l vle, pa gen moun ki ka pale avèk li. Nou menm konsèy nou pou maten an jèn fi, jèn gason. E Labib bay kondisyon pou w antre nan relasyon seksyèl. Pa bat pou antre avan le maryaj. Kèk fwa menm lè moun yo te gen 5 an, yo te gen 10 an renmen, depi yo tonbe nan sa, w ap wè fwaye sa kèk fwa li pa byen ekilibre. Paske s on lwa Bondye bay, se Bondye k di l. E apôtre Pòl te di l tou pandan l t ap pale ansanm avèk pèp Korent yo, li di ou pa dwe fònike avan le maryaj. Ou dwe kenbe fidelite w menm jan ak Jozèf. Joseph te rive yon kote, li pa jènjan, li pa t jènjan, se pa bo l pa t bo gason, Joseph te oblije kouri, li te kite madan Potifa. Si w fè sa, si Jozèf, an nou mete yon entèval Jozèf, si Jozèf te dakò pou l te fè sa antanke bo jènjan, madanm mèt k ap vin anmède l, li te bezwen fè pale de li, èske pwomès Bondye yo t ap akonpli nan lavi Jozèf jan l akonpli a? M pa di l pa t ap akonpli non, men l t ap pran reta pou l te akonpli. Jèn fi nou yo, jèn gason nou yo, nou konnen, depi w kòmanse, nou menm nou te jèn fi tou, gon bagay k ap mache, k ap di w renmen, renmen, renmen. Men si w wè w poko ka kontwole renmen, pa renmen. Paske, e nan renmen sa, nan tonbe avan le maryaj sa, li koz anpil doulè. Gen anpil fwaye yo ki pa reyisi. Fwaye ou fin marye moun nan, 2 jou ou tande fwaye degringole. Mesye fon bò, madanm fon bò, kounya kiyès ki responsab? Legliz. Mwen menm, menm jan pastè Junior di, si yon moun, yon jèn fi ou anndan legliz, ou ap tande lapawòl Bondye, ou pa kenbe pawòl la, ou al livre kò w avan maryaj, pastè a pa ta dwe marye w si w pa prepare. Si w pa prepare. Le pli souvan, manman yo oubyen papa yo toujou ap ofri mesye a o 3 M. 2 M, maryaj oubyen lanmò. Yo toujou ap ofri l. Men yo menm yo pa gade pou yo wè èske pitit yo a prepare kote l pral foure tèt li. Gen kèk bagay ki rive timoun yo se manman ak papa k koz. Paske depi 2 moun yo ansanm, yo menm se sèl bagay ki nan tèt yo, maryaj. Mwen menm m ta swete jèn fi, jèn gason isi yo, m pa di w fè tankou m, menm jan apotre Pòl te di pèp Korent lan pa fè tankou l, si w pa ka rete, marye. Si w pa ka fè tankou l, pa fè. Men avan w marye, chèche yon preparasyon. Fè yon preparasyon nan lavi w. Pa di m konsa w bezwen al nan kou Sendomeng non. Ou genyen yon telefòn nan men w, mwen menm m ap gade telefòn sa pa gen anyen l pa genyen pou moun aprann. Si w vle aprann. Menm fè salon, yo montre w kòman pou fè salon nan telefòn. Salon pou fè a kawotchou nan telefòn. Pa gen anyen w bezwen fè. Ou bezwen fè yon bèl bagay, rale WhatsApp ou ap fè l. Ou bezwen fè yon manje, pran san w, chita, rale WhatsApp, di m ap manje tèl manje, ekri l, y ap ba ou l ni an fransè, ni an kreyòl, ni an espanyòl, ni an anglè. Si yon moun di m ou pa aprann, se Abinader ki fè w pa aprann paske w pa t vle aprann. Paske mwen menm mwen gen anpil bagay m aprann sou WhatsApp. M gen anpil rido m fè la se pa e nan kou m t ale a yo te montre m li, se lè m bezwen fè l m monte sou WhatsApp, m ale WhatsApp mwen, m pran kreyon, mwen fè patwon epi m fè l. Gen anpil bagay, pa gen anyen lè w bezwen fè ou pa ka fè l. Mezanmi, legliz nan anpil pwoblèm. Lè moun yo marye, pwoblèm. Moun nan marye jodi a, l pa t gon preparasyon, malchans pou li marye l marye l ansent. Mesye pa gen travay, ou pa gen metye. Madanm pa gen metye. Pwoblèm legliz. Pwoblèm legliz, men pa bliye legliz. Tout moun ou wè k vin legliz yo tou. Nou dwe fè e legliz la dwe ede. Men tout moun ki legliz yo pa bliye yo tout yo menm avè w se chèche yo vin chèche nan peyi a. Sa vle di si w pa gen anyen nan kò w, ou gen anpil chans ou pou aprann. Pa chita pa al lekòl, rete tou pa ka al lekòl. Lekòl pou piyay, ou pa ka ale lasemèn, al lè samdi. Ou pa ka al lè samdi, al lè dimanch. Pa chita w pa aprann anyen epi pou di marye, gen moun ki marye, se pwofesi. Lè yo fin marye a pwofesi, pwofesi te di marye a entèl, kounya lè moun nan fin marye a entèl, pa gen anyen k ap mache. Pwofesi, menm lè pwofesi bay, fò al mande Bondye, èske l dakò? Èske w dakò? E pa pwofesi a bay se vre, èske w dakò? Èske se moun sa? Èske se moun pa m nan? Moun ki ba w pwofesi a, l pa fè chwa pou w non, l pa di w men moun nan non. Li di w Bondye di l ap marye w. Men menm lè moun nan vin parèt sou ou, pa bliye Satan se yon bèt ki rize, kon di moun yo. Li gen dwa pandansetan pwofesi a vini an, epi l voye yon moun sou wout ou, epi ou menm ou pa menm konnen, epi w ale w al ouvè kò w. W al antre, ou di se maryaj, se moun sa Bondye chwazi, pwofesi te gentan di m ap jwenn yon moun, men pwofesi pa t di w koulè, pwofesi pa t ba w non, pwofesi pa t di w kòman w t ap jwenn li. Lè moun sa vini, avan w antre nan pwofesi, se pou al mande Bondye, èske se moun sa? Pito w mize nan wout, men w pot bòn nouvèl. Gen moun ou wè pa marye 30 an, ou di l tout si sa mouri nan men l, si l te marye 10 an avan sa, maryaj la t ap gentan kraze. Bondye gentan ba l yon preparasyon, yon tan pou l kapab prepare l, pou l kapab konn sa l ap fè aprè sa l ap marye. Le pli souvan, moun ki marye ta yo, kèkfwa yo pa moun ki prepare yo, kon di frè nou. Moun yo pa prepare. An nou aprann prepare nou mezanmi, met on metye, aprann yon metye. Sendomeng, tout metye w gen w ap travay, pa gen anyen Sendomeng ki pa vann. Chèche yon metye w aprann. E pa Ayiti w ye la. Depi w soti Ayiti ki te filozòf, fetozòf ou, e ou te kisasa, se ou te enjenyè, se ou te sesi, Sendomeng pa pran ni enjenyè, ni retezòf, ni filozòf, ni katazòf, depi w pa gen papye w pa anyen pou Sendomeng. Ou te mèt te tout zòf yo te egziste, se pou peyi w, men e pa pou la. Pou ou vin la w aprann fon pate w ap vann w ap degaje w se yon metye, li pa yon metye, men l ap ede w. Aprann, aprann koud, aprann, tout sa w aprann l ap bon pou ou, mete yon bagay nan zo kalbas tèt ou, tout kote w rive l ap itil ou, pa mete espwa w sou moun, pa mete espwa w sou papa, manman oubyen lòt bò. Lè w fin marye, ou pa ka sou kont papa w manman w ankò mezanmi. Mwen menm m pa m tou di pitit mwen yo depi w fin marye, wòl tè gen. E lè mwen menm pou m viv ak pastè paske m te marye ta. M fè 5 an renmen, m marye a 30 an, m pa gentan jwi mennaj, m pa gentan jwi anyen, fini m fini m al fè pitit, gwo vant, maladi, m pa ko jwi anyen mwen menm. M poko jwi anyen. Se lè tout moun ale kounya mwen menm m pral jwi, pou Bondye kenbe m a pastè pou m jwi. M pa ka fin fòme pou lekòl pou aprann metye, kounya lè w fini pou konnen se mwen k pral fè gadò pitit ou pou ou, se mwen menm ki pral okipe pitit ou pou ou, kote pwogrè a? Pa gen pwogrè. Pa gen pwoblèm, se sa k fè gen anpil fanmi k ap soufri. Yo leve timoun yo mal. Yo toujou met espwa sou, o kay sa m ap fè a se pou entèl, enben pou mouri, pou youn touye lòt pou kay la. M fè kay mwen. M konn travay m fè kay mwen. M pa fè kay pou ou. Ou menm travay, m te mete w lekòl, aprann metye pou fè travay. Ou pa ka, ou pa aprann metye, ou pa aprann anyen, m mete w lekòl, ou gen espwa papa w gen kay, lè papa w mouri ou pa eritye kay, ou pa pran li, yo ka gentan tchwe w menm pou kay sa. Bat pou sa fè kò. Jèn fi yo met yon bagay nan tèt nou. Pa gen pou wè w bèl ou met yon ti rad w ap mache bwòdè. Ou tande moun ap fè sit, sit, sit. Ayiti yo di w sit, sit se lè w ap rete machin yo fè sit, sit. Sit, sit pa rete moun. Si yon moun bezwen m ap di ti madmwazèl oubyen madmwazèl oubyen sa li ye a, kòman w ye? Ou bèl wi ou sesi. Lè w te sot lakay ou pa t gade nan glas ou pa konnen w bèl. Se yon moun k ap di w bèl. Kounye a w vin tonbe nan bèl. Epi paran yo tou, aprann di pitit nou yo bèl. Aprann di timoun nan bèl. Dèfwa w di timoun nan w lèd paske se w pa konnen. Kounye a lè l vin jwenn yon moun ki di l bèl, li konnen se yon pakèt bagay kounye a tou la. Mezanmi, fwaye yo, fwaye, jèn legliz yo pa ta dwe menm jan avèk jèn payen yo. Paske, daprè Labib, jèn legliz pa ta dwe, nou ta dwe yon egzanp. Yon egzanp. Ebre 13 vèsè 4 pou nou fini ansanm avèk ou mezanmi. Bagay yo anpil. Menm jan pastè di l ap fè fòmasyon pou medam yo, pou menm moun marye yo, m wè fòmasyon plis bon toujou pou lajenès yo. Yo plis bon. Pito ta evite madan marye yo anfas lajenès yo pou yo manyen poze kesyon, kòman sa te pase pou ou? Kòman w fè rive la? Kòman sa fè la pou ou? Dèfwa fò w esplike timoun nan pou l pa konnen w te fè. Menm jan chan di, pou w pa konprann mwen te fèt moun de byen. Pou yo pa konnen, esplike. Avè m ap tande yon paran k ap di m kòman l ap esplike pitit li, men kòman sa te ye, men kòman sa te ye. E pitit la di, manman, mwen menm m ap fè tout efò m pou sa k te rive w la pou pa rive m, pou m fè yon preparasyon avan mwen ale nan yon relasyon. Mezanmi, relasyon pa dous non. Relasyon pa dous. Relasyon gen grangou. Relasyon gen maladi, ou marye ou marye nèt, ou pa ka kouri, ou pa ka kouri, ou ka kouri depi e kretyen w ye, si e kretyen moun nan pa kretyen lè l fin marye l al fè wout li, men pa al marye a yon moun pou yon bagay li te fè pou ou, pa marye a moun pa pitye, entèl te rann mwen yon sèvis, piske l te rann mwen sèvis sa, li vin koze avè m poutèt sa m ap renmen avè l, se vre? E lanmou an di sa? Pa pitye. Ou rann ou, m te rann ou sèvis. Ou te rann mwen sèvis. Fò w pa engra tou lè moun nan rann ou sèvis pou di l mèsi. Aprè sa w fini. M pa ka pral renmen avè w, m pral marye avè w pa pitye paske w te rann mwen sèvis. Mezanmi, bagay yo di wi. Bagay yo di, bagay yo rèd. An nou li Ebre 13 vèsè 4 pou nou kapab fini. Li di que le mariage soit honoré de tous et le lit conjugal exempt de toute souillure, car Dieu jugera les impudiques et les adultères. O dènye jou, Bondye pral jije nou. Pa fè, pa pran pòz ou pou w montre sa w pa ye epi se sa w ye. Nou gen anpil egzanp, mezanmi, an nou ramase karaktè nou. An nou ramase karaktè nou. Non sèlman lè w marye, ou marye yon fason ki dakò avèk la parole de Dieu. Moun ki legliz, m ap di kretyen, jèn fi, jèn gason k ap tande la parole de Dieu. Lè w rete, ou rete fidèl avèk Bondye, Bondye li menm l ap leve w nan tan konvenab. Bagay yo ka pa bon pou ou se vre, men yon jou Bondye ap leve w kanmenm, paske w te kenbe fidelite w ak Bondye. Kenbe fidelite w ak Bondye. Pa vann kò w pou anyen. Pa al vann kò w paske m wè entèl ti bèl gason, li gen bèl danti, li gen sesi. Ou pral manje bèl danti a? Ou pral manje bèl ti gason an? E demen si Dye vle, o m wè ti fi sa m renmen l, men yon bèl timoun wi mesye, lè ti fi sa abiye w sot nan lari avè l. Ayiti yo te gon mòd, o m bezwen yon bèl fanm wi lè m nan prizon pou al lage m nan prizon. Ou bezwen prizon, ou gentan met tèt ou prizon, atò w bezwen yon fi sèlman pou al lage w nan prizon. Aprè nan prizon l pa ka fè anyen ankò. Ankò ankò. Gen maladi. Mwen menm lè m te renmen m te gon bèl chenèt, lot chenèt, lè m ap chache chenèt anlè e anba m wè l desann sou mwen. Bon si pastè pa t renmen m pa t ale. Lè m ap chache chenèt anlè men kounye a chenèt tonbe anba. Tou de chenèt la se anlè. Paske nan fè pitit moun nan ka kokobe nan men w. Nan fè pitit moun nan ka fon pitit, gon makomè ki fon pitit depi l fin fè pitit la on bò l ale. Si mari l pa t renmen l, pou l reziye l, pou l rete ansanm avèk li. Li pa vle lanmou se aksyon. Depi w gon jèn gason tout jounen se entèl ou pap fè anyen la, nan pral di la non. Entèl ou sesi, an ap sela non. Entèl sesi, an ap sela. Pa pran, pa ale, pa ale nan e kote a de ou menm ansanm a moun pandan w renmen avè l. Pa konfye w twòp nan lòm, e labib ki di sa. Pa konfye nan lòm, pa konfye chita mache, ou annik di moun nan wi, ou gentan tout kote. Genyen legliz poko menm konnen yo renmen non, yo tout palke, yo tout kote, yo tout sela. Legliz poko konnen, paran poko konnen, epi yo di yo pa renmen, men tout jounen y ap sòti, y ap sòti, e vre nan sòti sòti. Labib di, dyab la, li rijisan, l ap chèche kote pou l devore w. Depi w ba l kote pou l devore w, l ap devore w. Paske m tande granmoun lontan di, gaz avèk alimèt pa kole. Depi alimèt pase, kisa gaz fè? Li pran dife. E lè l pran dife, l ap fè dega. Men ou menm se pa moun sa w te renmen. Se pa ta moun sa w te bezwen fè bo gason an. Se yon tan w t ap pwofite. Se yon ti tan w se yon pwofite. Epi dega, dega. Pou gen dyalòg dans le foyer, avan se pou gen dyalòg nan fiyanse. Si nan fiyanse a nou pa t janm dyaloge, nou pa t planifye anyen, tout tan nou se yon sèl planifikasyon nou te konn fè, kounye a se pa lè w pral lè fini gen moun yo, m te gen yon prezidan jenès mwen ki te di m sa, yon gason m te ye. Li di ou menm fi a toujou pwokire w. Gen de kote pa rive a moun nan. Pa rive avè l, gen de kote pa rive avè l, demen si Dye vle w ap wont. Lè w vin marye a, menm lè w ta rive nan kay a moun sa ou marye, si se pa Bondye, kòmsi se yon aksidan kote moun yo te pase, nou te tonbe, ou ka wont devan moun sa, ou ka pa ka pale devan moun sa, ou ka pa ka kanpe devan moun sa, paske a ment fwa ta toujou bezwen pou l desann. Ou wè lè moun yo marye, nou di sa ankò wi mezanmi. Pou moun ki kretyen, pou jèn fi, jèn gason k ap tande pawòl Bondye, k ap peche avèk lapawòl. Paske lè w peche ak lapawòl, lè w pral fè sa k pa bon, gon zòrèy k ap di w wi fè, gen yon lòt k ap di w non pa fè. Menm jan jan te chante maten an, kite Lespri Bondye anndan kè w. Kite Lespri Bondye dirije lavi w, jèn fi. Kite Lespri Bondye dirije lavi w, jèn gason. Lòske se Lespri Bondye k ap dirije lavi w, l ap mennen w o bon pò. Ou mèt te gen 30 an, ou mèt te gen 36 an, tout tan sa ou wè k ap pase a se tan pwoblèm. Tan pwoblèm, tan kalamite. Menm lè se 4 an w t ap fè, 10 an w t ap fè maryaj, men 10 an sa a, Bondye ap fè l pase byen. Men lè w lage kò w, w ap fè moun konprann sa w pa ye, se sa w ye, se mwen w ap fè konprann. Se pastè w ap fè konprann, se legliz w ap fè konprann, men Jezi Kris ou p ap fè l konprann. Li p ap rate sou sa l te di. Li di w menm jan lapli ap tonbe, li pa prale san plant lan pa leve, san l pa fè efè a. Se konsa lè pawòl li pale, li pa prale san l pa fè sa l te vin fè. Kenbe diyite w kay Bondye, se bagay ki bon lè w kenbe diyite w kay Bondye. Ou deja gen pwoblèm, ou nan Sendomeng, ou pa gen pèsòn, ou pa ka aprann, imigrasyon fè w pa ka al travay, kounye a w pral chèche yon lòt chay ki pi rèd ke imigrasyon, pito se imigrasyon ki te pran w, ou mete sou do w. Ou pa ka al lopital, lè w rive lopital, y ap ba w pwoblèm. Bon, si w pa gon moun ki pou sot non, si w pa gon moun ou fin pran timoun, timoun mal tonbe, epi moun tou k ap pran timoun ki bezwen toujou ret jèn fi, k ap pran yo, k ap retire a tou, ou genyen pou jwenn ak Bondye. O dènye jou, tout ap parèt pou yo vin jije ansanm avèk ou. Paske gen anpil moun k ap chèche yon pitit, yo pa ka jwenn. Genyen se achte y al achte, yo pa t fè anyen, se pa chans yo. Epi ou menm, genyen se dyab la syal tou. Genyen se paran k te deklare sou yo. Men ou menm, Bondye fè w kado l. Pase mizè avè l, ou gentan genyen l. E pa t konsa w te vle genyen l, men ou gentan genyen l konsa. Pase mizè avè l. Paske m tande granmoun yo di, pitit se richès malerèz. Pase, ou pa konn demen si Dye vle kisa l ka fè pou ou. Ou pa konn kote l ka fè w rive. Gen kèk paran k pa t rive anyen pandan yo te jèn, pandan yo t ap leve pitit, men aprè edikasyon timoun yo fè, y ale. Lè w fè timoun nan, ou pa ka fè edikasyon l, pito w pa t janm fè l. Pito w pa t janm fè l, sa s on lòt peche ankò, ou vin lage l ap fè delekans tout kote. Mezanmi jèn fi yo, jèn gason nou yo, nou preche w, rete kay Bondye. Kenbe fidelite w ak Bondye. Ou menm ki responsab k ap dirije, k ap travay pou Bondye, kenbe fidelite w, paske si w pa kenbe fidelite w, ke w vle l ke w pa vle l, ènmi an ap avili w an plen jou. Paske Bondye pa nan fè wè ak moun, Bondye pa di moun pale pou li si w pa kapab, paske li menm avèk pawòl Bib la, li pale de tèt li, li fè wè tèt li. Kenbe fidelite w jèn fi. M pa ta renmen pou nou ta wè, pou nou ap mare yon jèn fi ansent. Kèk fwa tou, yo pa ansent, se gras Bondye. Yo lage kò yo nan tout afè yo, epi lè yo vini, yo di w m pa t janm nan anyen non, m potko janm nan. Ou poko janm nan anyen, ou nan anyen, Bondye konnen w, ou konn tèt ou. Ke w vle l, ke w pa vle l, yon jou, verite a gen pou l. Bondye wont, kisa Bondye fè? Nan nenpòt sikonstans, Bondye ap leve w an dinite, menm jan l te leve Estè an dinite, ke Bondye beni nou.